Parti Démocratique d'Intégration Haïtienne, PADENA, n ap di ke metòd ke yo wè ke yo itilize, ke CPA itilize pou l lanse, n'est-ce pas ça, appel à la candidature du Premier ministre, oubyen ki pou vini dirije gouvènman an, pa toutafè diferan de metòd ki te itilize pou CPA te konstitye li menm. Se nou ka di yon bagay ki, m ta di ki ilegal, ou konprann, e enkonstitisyonèl, yon bagay ki enfòmèl. Ou wè, donk, se menm jan tou, lè w ap gade ke pou kòman e ke nèg yo chwazi, pou yo chwazi yon premye minis, kote ke tout moun yo di w vin fè depo kandidati w, ou wè sa m di w la, e sesi, e kèlkeswa, eskize mwen, jan bagay la ap fèt la, nou ka di ke se yon, m ta di li pran allure de yon dezòd jeneralize. Nou pa di tout moun pa ka patisipe, men neyanmwen, gon jan pou sa fèt. Men lan mekanism ke yo itilize la, y ap itilize pou yo chwazi premye minis lan, nou ta di ke se yon gagòt, ou konprann? Se bagay de hors de, m te sa te, se yon hors de contexte, ki lan pou moun ki ta pa imajine ke sa te kapab fèt konsa, ou konprann? Donk, m panse gen d'autres moyens kote ke yo te kapab itilize, ou konprann, pou ke yo chwazi premye minis yo, an tout, m te di, an tout konfidansyalite. Ou wè? E lòt bagay n ap di ankò, se ke mesye yo, wè, CP yo, nou konnen ke se menm sektè sa ki fòme CP yo, se yo ankò, wè, ki pou bay otorizasyon, ki pou bay aval avèk moun, wè, ki pral k ap fè depo, neswa kandidati yo pou premye minis lan. Si sektè ki fòme CP a pa ba ou, nèspa sa, aval, ou p ap kapab ale depoze pyès ou. Se sa ankò, ou wè ke ki sa k ap fèt la, se yon bagay d'exclusion li ye, en un certain sens, malgre nèg yo di tout moun vin depoze pyès. Enben, ou konnen tradisyonèlman ann Ayiti, se yon politik apre nou se nou. Ou konprann? Se yon politik apre nou se nou, fòk nou toujou la, e nèg yo ap goumen. Ou konnen ke pou kesyon koripsyon e de tou sa, nèg yo toujou garanti yo gen yon seri de nèg ki enplike nan koripsyon anndan peyi a, e nan yon seri de zak. Donk, yo toujou ap goumen pou yo ka gen iminite. Yo fòk yo toujou anndan gouvènman, fò yo toujou lan pouvwa, e sa fè yo kwè ke yo pa redevab devan lajistis, e poutan se pa sa l ye. Kèlkeswa moun nan, menm prezidan, li redevab devan jistis. Ou konprann? Men, ou konnen nou menm ann Ayiti, gen yon pratik ke depi nèg la anndan gouvènman, li gen koneksyon anndan gouvènman, enben yo pa ka rele l lajistis, piske lajistis la se o pli ofran l fèt. Ou konprann? Gen lajistis pou ti Pyè, pou ti Jak, men lè se gwo mesye yo, pa gen jistis pou yo. Donk, m kwè ke se youn nan rezon ki fè ou wè nèg yo toujou ap goumen pou yo rete anndan pouvwa. Ou wè, epi tou, bon, kesyon de, pou nèg yo, ou konnen nèg yo, pouvwa dous, tete a lan bouch nèg yo depi lontan, e nèg yo ap piye, e nèg yo ap vin rich, ou konprann, e o detriman de majorite a. Donk, m panse ke se youn nan rezon ki fè youn mesye yo toujou vle akwoche, yo toujou vle lan pouvwa, pou yo pa ka pè, pou yo pa pèdi privilèj ke yo genyen. Paske nèg yo toujou vle ke pou yo kenbe statu quo a, pou yo toujou gen privilèj anndan gouvènman, pou se yo menm ki toujou ap fè e defè. Nou apiye lide pou ta gen lòt moun, paske si nèg yo di ke se yon gouvènman konsansis y ap fè, se yon gouvènman kote tout moun ap ladan li, e y ap ouvri chan an, y ap pèmèt lòt moun, e y ap pèmèt lòt moun patisipe. Men se pa yon bagay ki pou di nan bouch, paske nèg yo menm, yo menm, yo deja gen sektè a ki chwazi yo, yo reprezante diferan sektè, e m ta di anviwon 7 pati politik ki fòme CP a. Men yo menm ankò, yo pa kapab genyen, e m ta di, yo pa ka gen men leve ke se yo ki pou chwazi premye minis. Yo pa ka gen men leve pou ke premye minis lan, se anndan yo pou l soti ankò. Donk, premye minis lan, se yon bagay ki ta dwe soti andeyò de pati politik yo, andeyò de mesye ki fòme CP yo. Se lan sosyete sivil la, lòt moun ki pa nan CP a, e ki pa nan gwoup politik sa ki te chwazi mesye yo. Donk, premye minis lan, se la pou l ta soti, e pou ta fòme yon gouvènman, gouvènman k ap fòme a tou, se pa nan mitan nèg sa yo pou l ta soti. M pa di nèg yo pa ka gen, pa gen, pa ta ka gen kèk minis epi direktè, lòt moun tou. Men neyanmwen, nèg yo, se pa, yo pa ta sipoze gen eksklizivite a. Ke an Ayiti, jan bagay la ap fèt, se yon politik de ti zanmi k ap fèt, ok, se yon politik de ti zanmi. E nèg yo, yo pa opte pou ke gen, nèspa pou gen chanjman, nèspa sa, e a un minimum près anndan peyi a, nan politik peyi a, tradisyonèlman jan l fèt. Donk, se sa k fè w wè nèg yo se konsa y ap pwosede. E menm kominote entènasyonal la, li menm bò kote pa li, ou pa wè se sa l fè. Ou pa wè ke li menm li enpoze nou yon CP. Li enpoze nou yon CP. E avèk gouvènman ameriken an tèt, li pou enpoze nou yon CP. Pandan ke, bon, m ta di ke solisyon an te dwe pase pa aplikasyon atik 149 konstitisyon 1987 la. Èske w konprann? Nan lakou kasasyon. Men ou wè nèg yo, yo pa, nèg yo pa janm fè, nèg yo pa menm panche sou sa menm. Yo fè kòmsi yo bliye ke si peyi a gen yon konstitisyon e ki di egzakteman kòman pou ta ranplase prezidan an, lè prezidan an vini, vin pa ka ranpli fonksyon li. Donk, ceci veut dire que, mesye yo, yo menm, yo pa nan afè chanjman avè w, se menm yo menm nan, ou konprann, menm ti elit la, ou wè sa m di w la, elit tradisyonèl la, avèk gouvènman ameriken, konplisite gouvènman ameriken, kominote entènasyonal la, donk, nèg yo ap avanse, men se, ou konnen ke se pa enterè peyi a ki enterese nèg yo, se pa enterè majorite popilasyon an, ou konprann, men se enterè pa yo, se ti enterè mesken pa yo de kas, se sa ki enterese yo. Dè ke nèg yo ka eksplwate yo, mete moun la ki pou reprezante yo, enben, y ap kap fè eksplwatasyon, m ta di radikal, ou konprann, de sa peyi a genyen, resous peyi a, enben, yo menm, yo konfòtab, yo byen. Enben, mesye pa nou yo tou. Epi pandan se tan yo menm y ap fè bè yo, y ap rich, ou konprann sa m di w, y ap bwote milyon. Donk, kanè bank yo, ou konprann, ap fè tiyon, jan nou konn di la, men bon, se sa ki enpòtan pou yo. Men se pa enterè majorite kolektivite a, se pa sa ki enterè yo. Se pa sa ki enterese yo.